Cheri? M sezi, cheri. Hey, m poko sezi konsa. Ban mwen kè w. Oh, oh. Enben kè w te ka bloke, wi. Ou konn sa fè m sezi, kòmsi m wè resanblans mesye a sanble avèk vwazen an. Ki vwazen? Vwazen an, ou konn te bliye vwazen landjèz ki te vin lakay la, cheri. Ey, m pa kwè sa, cheri. M pa kwè vwazen an, m pa kwè. Vwazen ki ta nan eta sa a? Oh, m pa konnen. Non, m pa kwè sa. Antouka, mwen, m sezi paske m wè pou yon moun fwa l monte bwa sa a, etandiske tèt yon moun cho. E si l sot tonbe? Anben bon, tèt moun nan pa byen, sa w ap di konsa ou menm. Li ta foure tèt li nan falèz lan anba menm. Oh oh. Antouka cheri, mwen m tèlman sezi bagay sa a. Menm si m konnen w sezi wi, men ou konnen gen de bagay fò nou fè wi. Pale la. Ou konnen. Kounya la ou di pral bouyon te ban mwen e bagay w ap pale, ki bagay li ye la menm? Non, apre te a ou konnen, gon lòt sijè ankò. An antre tande, antoulèka m deja sezi, pral ban m ti gout dlo frèt pou m bwè tande. Enben n al non cheri. Nèg sa pa janm pa sou sa. Oh, fò m sou sa? Men sezi a moun nan se yon moun fou li ye sa pa pwoblèm. Leve pou ban m men. Wi, mezanmi. Ay. Oh, nou gentan rive menm. Men soutni pou mwen. M te di li pa t tèlman lwen menm. Ah, monchè, pa lwen vre non. M pa mache anpil. Ah, ok. Ah, ok. Konnen m pa t ap mete w vye kote. Non, monchè, m konnen blòdè, men nou konn sa k bon. Anpil respè, brother. Sa e chanm nan menm. Patnè pa m, monchè, men kay la menm. Gade bèl seramik menm. Men kay la. Wè, m te di w m t ap mete w yon bon ti kote menm. E ki vrèman nòmal. Monchè, de chanm nan, di m, e di m sa w wè menm. Yo. Sa w kab di m. Anpil respè. Kòman, di m non, èske w renmen menm? Monchè, yon bèl chanm kay konsa, èske sa yo ki pran yo? Monchè, sa se pou w achte sa menm. Kite sa pou ou. Yo. Kounya la, sa pral depan ou menm, monchè, w ap pran bagay ou menm se pa nan men. Monchè, mèt di w Bondye k ap fin di w mèsi menm. Paske pou sa w fè pou mwen la menm. Anpil respè menn, paske m pat panse ou tap fè sa pou mwen, paske m vin voye kòb la menn. M panse ou sou kou avèm menn, m pat panse ou tap fè sa menn. E son bon bagay wi. Kote ou tap esplike m pwoblèm ou, m konnen kote ou te ye a se pa alèz pou w te alèz. Non monchè, monchè m pa vrèman alèz non. M kite vil la menn, m al nan lòt vil la menn. M sèlman pran machin m al nan lòt vil la, lè m rive baz m pa jwenn yon ayisyen menn. Mwen kay la e pentire, sa wap fè la kounya se ou pral chache lòt bagay yo menn pou mete nan kay la. Sa m te gentan jwenn sa m tou achte l. Men, pa bliye w ap ban m mwatye nan kòb m t achte l la. M pa konnen si w gen la. Konbyen w t achte l menm? Monchè, yo m achte sa pou 315. Kounye a, ou ba w 150? Ka ban m 150 oubyen 100, pa e menm ou ye menm, sa w genyen. Monchè, m pa gen anpil kòb la non, ou konnen menn. M panse m pral nan bank talè menn, epi m ap ka ba w kòb rès la menn. Se la l ye menm. Ti mwayen m genyen an, m ap ba w l menn. Ah, men pa gen pwoblèm zanmi m. Monchè, monchè, anpil, anpil respè menn, anpil mèsi menn. Ase mwen pou di sa w fè konnen ki sitiyasyon w ye a. Ebyen men kay la menm, m pap ka ret anpil non. Wi. M te vin depoze pita, m ka toujou pase wè w nan bay plis ti dyalòg ou konprann mwen. Monchè anpil respè anpil love man. Antoulèka man, m pral soti nan lari la pou m al tcheke bagay pou m. M tap bliye ba w kle a, men kle a. Sa se kle baryè a? Ebyen kle baryè a, ebyen wè sa kle baryè a epi sa se kle lòt. Sa e, ok, sa e kle banyò a? E sa se kle banyò a e kle pou rantre nan chanm pa w la, ou konprann? Monchè anpil respè. Yo! Sa m pran pou m di w mèsi men. Ya pa gen pwoblèm. Anpil respè papa. Anfòm. Monchè, kèt men. Se kite bèl kay pou mwen men. Guadarropa men. Mizè m ap pase men. M pa t panse misye t ap fè sa pou mwen non men. Dèfwa w ap chèche yon moun pou w viv men epoutan gon pi bon moun dèyè a k ap viv avè w byen ou pa janm konnen non. M voye kòb la bay misye, m pa janm panse si misye pral yon bèl kay pou mwen konsa. Gade kijan misye yon bèl kay, li kite kote pou m mete rad mwen sèlman m pral tcheke yon ti kabann la, epi m alèz menn. Antoulèka, mèsi Bondye paske m tounen kote m te vle tounen. Talè a solèy leve l gentan kouche an. Vye kay sa a, m gen lontan. Leta bay moun kay, yo ta fè on kay pou mwen tou. On tan eklere gade kay mwen. E m pa nenpòt moun nan katye a. Jezi beni w frè m, kòman w? M ka ede w? Vive le sang de Jésus. Sa gen la frè pa m? Sa w gen la? Bon, e mesye sa wi, mwen ka. Oh oh! Ou rekonèt misye? Damn! A kon moun fou w ap pale la wi bòlè? On moun fou? Ya! A kon moun fou w ap pale la wi menn? Non, si t on moun fou, Jezi ban m pouvwa pou m geri l. Misye, se on nèg ki pa fou twò lontan wi menn. Se ka gon 3 semèn depi misye fou menn. On 3 semèn? Ah nèg sa yo m pa rete sou yo, paske nèg sa yo lè yo fou konsa ou pa konn sa yo genyen. Pa konn sa yo genyen. Antouka m pap ka rete non brother pa m. M ale. Pòte w byen paske m pap rete non. Pa gen danje non man. Que le sang de Jésus. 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 Que le sang de Jésus couvre. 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 Que le sang de Jésus. Dife, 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 dife. Kòman w rele? Bondye beni w. Kòman w rele? Kòman w rele? Kòman w rele? Bòs. Bòs? E ki kote w abite nan zòn nan la? Laskawobas. Laskawobas? Lè w pa la nan zòn Laskawobas la, ou genlè kite lakay ou lontan. Depi kilè w kite lakay ou? Demen apremidi. Menm apremidi? Wi. Que le sang de Jésus. Ke dife syèl la, Jezi Kris di, ban nou pouvwa pou lè nou priye avèk malad l ap geri. E lè nou plonje men nou sou yon movèz espri l ap chase. Konnya ke vye espri sa k nan tèt ou a, ke l soti konnya, o non de Jezi. Kòman w rele? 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 Non, non, kote w soti? Non, kòman?